Ou gen difikilte pou kite WhatsApp apre plis ke yon deseni depi w ap itilize sèvis li yo? Ebyen, nou gen yon bòn nouvèl pou ou. Imajine WhatsApp, iMessage, Instagram, Telegram oubyen Signal, e menm fil tweet ou yo kapab reyini nan yon sèl aplikasyon. Ou twouve sa enposib, pa vre? Ebyen, se egzakteman sa m pral eksplike w. Bonjou, bonswa la sosyete, ami du web, abone ou vizitè, kijan ou ye? Pou ou menm ki pase isit lan pou premyè fwa, mwen di ou byenvini sou Mesye I TV. Mwen se Diter Tranchant, ou kapab rele m Mesye I. Mwen ap envite w abone ak kanal la si ou pat ko fè sa, epi swiv nou sou Facebook, Instagram ak Twitter. Aktive notifikasyon yo, konsa ou pap rate pwochèn videyo n ap pibliye yo. Plis ke 500 milyon itilizatè deja kite WhatsApp apre chanjman nan politik konfidansyalite itilizatè yo. Men, anpil moun pa deside kite paske yo pa byen enbi de kesyon an oubyen yo pa konnen ki kote pou yo ale. M ap envite w gade videyo sa k nan sijesyon anlè a si w fè pati kategori moun sa tou. Beeper se yon sistèm ki itilize pwotokòl mesaj a kòd ouvè ki pote non Matrix. Byenke aplikasyon an answa pa fèt ak kòd ouvè, men pwen ki konekte l ak lòt sèvis chat yo, yo menm yo genyen kòd ouvè. Bon, sanble m ap pale chinwa. Ann pale pi klè. Ann di ke pou voye iMessage fòk ou genyen sistèm iOS konpayi Apple lan. Men, Beeper li menm, li pwomèt ke l ap rann posib anvwa mesaj ki soti nan iMessage yo sou lòt platfòm tankou Windows ak Android. Beeper ki te rele Nova Chat okòmansman, fonksyone tankou yon mesajri inivèsèl ki pèmèt ou konekte ak nenpòt lòt itilizatè nenpòt lòt platfòm. Pou moman n ap pale an, li an total 15 aplikasyon ki bipèvize. Sèvis lan poko lanse ofisyèlman a gran piblik la, ni poko gen dat pou sa. Move kote Beeper lan pou itilizatè yo, byenke kapab gen chanjman, se ke sèvis lan ta dwe koute 10 dola us pa mwa. M pa fin konprann. Peye 10 dola pou lòt aplikasyon ki deja gratis. Toutfwa, nan tout sèvis n ap itilize, ap toujou gen bon e movè kote ladan yo. Konsèy pa m, se fè anpil pridans nan moman n ap anrejistre done nou sou aplikasyon yo e nan fason n ap itilize yo, paske pa gen youn ki genyen sekirite total. Answit, m t ap konseye nou itilize 2 an menm tan. Mwen se sa m fè, epi dayè, 2 pa twòp. N ap kenbe w okouran sou tout nouvote ki genyen e ki chwa pou w fè. Mèsi dèske w gade videyo a de kòmansman a lafen. Pa bliye abone, n ap kwaze w sou Facebook oubyen sou Instagram. Sinon, la ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn.